Hola, me llamo Garo. Bienvenidos a mi primera clase de español y créole. Kouman nou ye? Mwen rele Garo, byenvini nou tout nan premye klas mwen an Espanyòl e Kreyòl. El título de mi clase el día de hoy es Importancia y métodos de aprender un idioma. Título español, créole. Tit, título, tit. Enpòtans e metòd ou mannyè pou aprann yon lang. Sabe, el lenguaje es una herramienta de comunicación. Langaj se yon zouti pou kominike. Aprender un idioma es intercambiar de cultura, hacer amigos, facilitar comunicación entre dos personas u un grupo de personas. Aprann yon lang se fè echanj kilti, fasilite konvèsasyon ant de moun oubyen yon gwoup de moun. Hay tres métodos aprendizaje. Twa metòd aprantisaj. Tres métodos aprendizaje. Twa metòd aprantisaj. Si uno aplica esos tres métodos, se va a poder hablar un idioma o aprender un idioma. Si yon moun aprann twa metòd sa yo, l ap kapab aprann yon lang fasil oubyen enpe rapid. Tres métodos que son: escuchar, tande, escuchar, tande, escuchar, tande. Ese el primero. El segundo, repetir o hablar, repete, pale. Repetir o hablar, repete, repete, pale. El tercero, escribir, ekri. Escribir, ekri. Aprender a escuchar es aprender los sonidos de las palabras o de las letras. Aprann tande se aprann koute tout son ki genyen nan yon lang, tout mo. Nos vamos a ir muy corto por el día de hoy para los tres métodos. Si uno se aplica como dije, vas a poder hablar, aprender un idioma. Nou pral trè kout, nou deja fini. Si yon moun aprann metòd sa yo, l ap pèmèt li aprann yon lang pou li pale. Tenemos una palabra final. La palabra final es, quiero hablar español. Ese para la gente que quiere hablar español. Y esa palabra que se traduce en creol, en la gente que quiere aprender créole. Mwen vle pale kreyòl. Quiero hablar español. Mwen vle pale kreyòl. Mèsi avèk ou menm ki t ap tande. Mwen espere ke ou pran swen pou tande. Pa bliye, pa kenbe l pou kò w. Pataje, fè kòmantè. E anplis, like oubyen fè kontrè a. Pou pa rate okenn videyo. Pa bliye abòne. Por favor, gracias a todos y no olviden de suscribirse a mi página de Facebook y a mi canal de YouTube para no perder ningún video. Dale like, hacer comentario, es muy importante. Dale like o hacer el contrario. Muchas gracias, hasta un próximo. Mèsi anpil pou yon lòt videyo.